Kelly gon bon kalite lakay li antanke gason. M pa viv avèk li, men m ap gade sou entènèt la, sajès ka yon gason se pi gwo bagay. Nan tout gason Widiana pran l ap pase sou entènèt la, se sèl Kelly k pa janm desann li. Widiana monte li di l masisi l sesi l bòlòt bòl pete tèt li nan lari li joure l Kelly pa janm kanpe nan piblik pou l desann Widiana okontrè li toujou ap ba fanm ni valè pa gon fanm ki pa ta renmen yon nèg konsa paske gen nèg lè w fin kite yo yo tèlman pale w mal zèb sou do w pa leve sa ka rive Kelly ka pale Widiana mal lòt kote. Men Kelly pa pale Widiana mal o sèn piblik jan tout lòt moun yo konn fèl poste pi foto fè makak vin kritikel vin palel mal. Kelly kenbe tout bagay anndanl. E rezon k fè w wè jodi a Kelly pèdi diyitel pèsonalitel se Widiana k fè.